Gen yon moun ki abite Sodo ki rele m fè m konnen gen yon kafou avan w rantre Sodo, gen yon sen la. Nan mitan yon pye bwa, li jwenn plizyè foto atis sinema nan mitan pye bwa sa ki mare ak yon nounous. M fè mesaj la pase, m ap fè n konnen si m ap fè deplasman pou m al gade. Jwe ansanm avèk François Fednaelle, malgre sè dènye tan nou pa vrèman wè yon Shama kòmsi nan pwojè, e nou konnen Shama avan li te, ann di, li te Ayiti, li te travèse Repiblik Dominikèn, ok, e lè li te travèse Repiblik Dominikèn nou te fè yon pakèt tan nou pa t wè l nan pwojè, etan Repiblik Dominikèn nan nou te wè l ap prepare bagay casting, malgre pwojè sa yo nou pa t vrèman wè yo nan lari, Ok, e gen yon Shama tou, etan Repiblik Dominikèn nan, nou te konn wè k ap fonksyone avèk Widiana. Pou m pa di fonksyone, nou konnen moun sa yo, yo te zanmi, yo te konn fè foto ansanm, eksetera. E nan jou k sot pase yo la, te gen yon zen tou ki te pete antre Shama ansanm avèk Widiana, kote te gen pakèt pale anpil ki fèt, kote Shama li te menm di li te kouche Widiana sou yon kanape. Sa yo se jis yon rezime e n ap pase sou sa. Ebyen se menm Shama sa jounen jodi a la e ki fè 2 pòs nan story Instagram li e pòs sa yo menm yo bay tèt fè mal, yo mande reflechi, yo bay kalkil paske nou konnen nan ki jan de peyi ke n ap viv ok, nou konnen nan ki jan de peyi ke n ap viv e Moun rayi lòt pou sa yo posede, moun rayi lòt pou ryen ok e m gen lenpresyon gen moun ki menm rayi moun pou twalèt l ap twalèt. Ok so m ka repete l konsa paske nòmalman e ayisyen an li menm li pa vrèman bezwen gen yon rezon pou l ta rayi w ou konprann e lè l wè w ap fè siksè e li ta plis vle kòmsi pou li ta bare w ou konprann li ta plis vle kòmsi pou l ta bare w poutan lòt nasyon lè yo wè yon lòt ap fè siksè e yo wè siksè a yo di kèt ebyen m vle depase lòt la ban m al travay ban m fè yon lòt bagay men ayisyen an non. Ok si m gen yon bèl kay la, si l ta jwenn chans mete dife ladan l, li t ap kòmsi detwi kay la, pandan ke li menm, e li pa pral fè yon kay ki pi bon. Sèlman li bezwen rabese m pou m vin desann nan menm nivo avè l, pandan ke li menm se pa vle li vle kòmsi pou l ta leve, pou li ta depase m vrèman. Ou konprann? Ann di m ka gen yon bèl machin, ou konprann, m ka gen biznis mwen eksetera. Moun nan ka rayi m pou li la, e ke moun nan li menm ki rayi m pou li a, si l kraze biznis lan nan men m, se pa paske l ap ka pran biznis lan, oubyen si l touye m pou biznis lan, se pa paske l ap ka pran l, men se sèlman li pa vle wè egzistans mwen, ok? E li menm, li sèlman pa vle wè egzistans mwen, e ke li vle kraze biznis mwen an de fason aske pou m ka tonbe, e menm si l pa t ap regle anyen nan lavi l, antouka. Yo konn di depi chat pa la, rat banboche. Se rat yo ye, ok, yo touye chat la pou rat ka banboche. E sa Shama ta pral mete nan story li, e li ta pral di, gen yon moun ki abite Sodo ki rele l, ki fè l konnen ke gen yon premye kafou avan ou rantre Sodo. Ok? E gen yon premye kafou avan ou rantre Sodo, se de kafou sa ke moun nan li menm li t ap pale Shama. Kote nan kafou sa, ann di gen yon sen. Ok gen yon sen. Ok kote ki gen sen sa tou e gen yon pye bwa moun sa fè Shama konnen ke li wè foto plizyè aktè avèk aktris ok e li wè yon ti nounous tou ki marande nan pye bwa sa. Premye kalkil ki fèt e. Aktè aktris sa yo, moun sinema sa yo, e foto yo, e nounous marande nan pye bwa. Kisa sa yo vle di? Kisa sa vle di egzakteman? Kisa k ap pase? Kisa k genyen? Poukisa? Foto aktè aktris. Èske se aktè aktris yo k al mare tèt yo nan pye bwa? Pou ki rezon se foto aktè aktris ke yo ye? Ti nounous sa ki bò kote yo a, kisa l vle di? Hum! Antouka! E ann ale nan sans e bagay la, ann di se maji, ann di se wanga, malgre nou pa konnen egzakteman kiyès ki fè l, men nou panse. Avèk letan, ou pa janm konnen, nou ka konnen kiyès ki te dèyè bagay sa a, nou ka konnen kiyès ki te kache dèyè l. Ou konprann? Jodi a la, nou pa pral pwent, kòmsi nou pa pral pwente le dwa. Ou konprann? Nou pa pral pwente le dwa pou n di, a, se entèl ki fè, se entèl ki pa fè. E non, nou p ap fè sa. Ok e Shama li menm li fè konprann ke l fè mesaj la pase pou l fè nou konnen sa e men li menm l ap pran reskonsablite pou l deplase ok pou l al verifye èske se vre e pou l wè kiyès egzakteman ki nan foto yo an palan de aktè aktris ke l wè ki marande ki kwoke nan foto yo ok se sa Shama li menm li fè konnen. E li ta pral kontinye nan story li pou l te di ke l sezi anpil, ok, li sezi anpil e l te di li prale Sodo, jan ke nou wè m di nou an, pou l al verifye bagay sa. E lè Shama te di sa, mwen menm m pa t ko ekri li, paske m te yon ti jan okipe, e m te gentan fè yon kalkil kèt, ti Shama wi pou yo di l sa pou li al Sodo pou l al verifye. E nou konnen jan peyi Dayiti pyeje. Nou konnen jan bagay yo ye, nou konnen jan peyi Dayiti pyeje. E mwen menm premye kalkil ke m fè, se ta di Shama non pa ale. Ou konprann, se ta di Shama non pa ale. Paske ale la ou pa konnen kisa egzakteman. E m pa t gen chans pou m mande Shama tou kiyès ki di l sa egzakteman, kiyès, èske se zanmi l, èske se zanmi l. Di ou prale la ou pa konnen si se pa ou menm ke yo bezwen. Ou konprann? Di ou prale la ou pa konnen si se pa ou menm ke yo bezwen, ok? Aprè sa, e Shama fè konnen, moun ki t ap di fò l al gade avan yo, nou konnen. Li di l renmen vi l, li pa t kòmsi te ka kouri al pote tèt pou l al gade. Gen moun ki di avan ke l te vin di sa nan story Instagram li fò l t al pote tèt pou l t al gade. Men non, jèn nan li menm li te fè yon bèl refleksyon e m dakò ansanm avè l, ou konprann, m dakò ansanm avè l. E Shama te fin pwograme e vandredi pwochen, ok, Shama te fin pwograme vandredi pwochen pou li ale pou l al gade. Yow, lè m wè Shama di vandredi pwochen l prale m di kèt Shama mele. Rezon k fè m di Shama mele, yon jèn konsa, yon bagay konsa, moun ki fè l la li konnen l. E croyez-moi si vous voulez, e lè Shama poste sa nan story Instagram li, menm si moun nan pa ta wè l sou story Instagram Shama, petèt l ap wè l sou paj lòt moun, ann di li ka wè l sou paj BF, Nan jou yo la tounen pi rèd wi m konnen moun yap tann ou men moun yo pa ka tann bro ok e map di kèt jèn Shama e pou Shama di li prale vandredi pwochen ou pa konnen ki anbiskad ki ka gen ou pa konnen kisa yo ka prepare pou li e m byen kontan li ta pral fè yon dènye pòs poul di non li pa prale ankò e li ka delege yon moun pou kapab al verifye èske se vre e mwen menm m tap vrèman kontan pou m wè E lè m di m t ap kontan pou m wè kiyès egzakteman ki nan foto yo. M t ap vrèman kontan pou m wè videyo, pou m gen de prèv, ou konprann, de nounous sa, de foto aktè avèk aktris sa yo. Ou konprann ki marande a. E lè nou ta pral wè kèk aktè avèk kèk aktris, e gen lòt ke nou pa ta pral wè, la a nou ta pral gentan kòmsi gen yon fil dide pou nou di kèt, poukisa nou wè entèl, nou pa wè entèl. E nou poko ka poze kesyon sa yo la paske nou pa konnen kiyès egzakteman. Ok nou pa konnen kiyès egzakteman ke yo mare nan pye bwa sa so G-gob flexing sa kap fèt brother pam anpil respè pou ou se vye frèm zanmim ok ou konnen m renmen w anpil bro ok konnya la voye demand yon moun ki vlem rele li voye demand e pou nou fè ti pale e nou ka rezime nèt tout sak te pase pandan semèn nan dosye 80 mil dola Jenny Queen nan Dosye kòb kap mande sou tiktak ok e pakèt dosye e gen yon lòt gwo dosye tou e dosye yon patnè ki rele Dodo Dodo a pa bliye li menm li se papa pitit Jenny Queen enfòmasyon ki vin jwenn mwen fè konprann ke Dodo a li menm li se papa pitit Jenny Queen e pitit nap pale a nou konnen Jenny Queen li pa gon sèl grenn pitit Se pitit ke Jenny Queen ta fè konprann ki pou Strong lan ebyen gen yon mesye ki rele Dodo se li menm ki papa pitit sa. E gen yon videyo m fouye tout entènèt la pou m ta jwenn li pou nou men malerezman m pa ka jwenn li e nan live sa map pwofite di nou sa gen yon fèt ki te fèt m raple m se kay Jenny Queen e fèt sa Dodo te ladann te gen yon videyo ki te ap sikile sou entènèt la e yo pat ko konn di anyen paske pat vrèman gen moun ki te konnen Dodo a men videyo sa li menm li genyen Dodo a ladann nan fèt kay Jenny Queen Strong te la. A lepòk ok. E nan kay sa m raple nou alò m raple m menm Dodo sa Jenny Queen te konn ap fè pitit la rele l papa pandan ke Strong li menm li te la. Ok Strong pat janm konprann bagay yo jiskaske Strong nan li menm li te vin al bare Jenny Queen ansanm avèk mesye sa nan yon machin ok deblozay te pete Strong fè kòlè l ale usa. Strong se nèg ke yo mare jan ke m te di nou an latibonit fòk yo ta rache tout pye bannann ki genyen nan zòn kote Strong mare a pou l ta delage paske Strong li anba kout kòd se sak fè ou mèt wè l la li pa la li la li pa la Strong dengdeng yon aktè m renmen anpil malerezman Jenny Queen dejwe nèg la podyab ah monchè koze yo pa mande ri non men. Ak gen ak gen pa lave nou non. Bon, kisa m panse de bagay Sodo a? Sa m panse, lè lòm di pwen final, Dye toujou di ale a la ligne. Plan Bondye gen pou lavi chak moun ki sou tè sa, on moun ou te mèt pase anba tè, ou pa ka kòmsi devye plan Bondye. Se sa k fè l di, sa Bondye sere pou ou, menm si lavalas la t ap pase a raj, li p ap ka pote l ale. Donk, ti sa k ap fèt lan, kòm m pa konn ki atis yo fè sa, ki aktris, ki aktè. Donk, destine moun, pa gen moun ki ka bloke l. Hit on moun, pa gen moun ki ka bloke l. Paske w pa konn kilè nenpòt moun pral eklate. Donk, mare moun ou pa, on jou kanmenm, ou ka mare l jodi, epi on lòt moun ale demen si Dye ve, sa w fè a l defèt li. Donk, e sèl Bondye, e sa k fè l di, si on bagay mare sou tè a, l ka mare nan syèl la. Men depi li mare sou tè a, l pa mare nan syèl la, sa vle di pa gen moun ki ka bloke destine w. Pa gen moun ki ka kanpe anyen k gen pou fèt nan lavi w. Donk, tout sa yo se makak. Menm jan ti bagay la di, krèk ti bèt, koko mouton. Donk, pa gen anyen vre moun yo ka fè. Al mare atis, fè makak, tout se tenten. Tout se tenten, Claro. Donk, sa k pou pa. E Pali desann, e m dakò. Bonswa, bonswa, kòman w ye? Bonswa, Claro, kòman w ye? Mwen la, m ok, m ap swiv aprè w. Mwen menm ket li te maji, moun k ap fè tout tenten pou ta fè Fedna fè bak yo, Fedna ap toujou fè an avan, li p ap janm ka fè bak. Mwen menm, ti kesyon m te ka poze, èske 80 mil dola sa Jenny t al prete a, èske se pou l t al refè dèyè l? Mwen menm m bezwen plis enfòmasyon sou sa. Bon, antouka, gen lòt enfòmasyon ki vini jwenn nou. Ou konprann, nou menm depi nou pa konfime yon bagay, so nou pa pale de li. E menm shop biznis, alò ann di menm shop la. Ok, alò n ap pale de biznis ke Jenny Queen li menm li te lanse a, m panse li te fè gwo prè pou biznis la. E si yo te prete l, se paske petèt yo panse ke l te ka remèt, men m panse shop la li menm li kanpe jounen jodi a. E nou ka di l konsa, n ap mande kisa k pase. E se petèt pou bagay sa yo tou. Paske nòmalman, Jenny li menm li gen yon premye prè ke l te fè, ke Strong li menm li te okouran, Strong te remèt kòb sa, aprè sa, li prete dèyè do Strong. Ok. Ou konprann? Mwen menm, mwen menm, èske, mwen menm m vle konnen, si toutfwa, si se pa, si toutfwa kòb li prete a, si se pa pou l te fè dèyè l oubyen pou l te okipe gason, paske se, anfen. Lè ou di pou l okipe gason an, ou vle di kisa? De machin gri a. Sa w di m la, ki machin gri? Ki machin gri? Claro, pa mete m nan zen non. Gen ti machin wouj, gen ti machin gri. Kounye a, pale m de ti machin gri a. Ladan yo. A, mete m sou men m. Di m, di m, di m kòman bagay yo ye. Non, Claro konn zen an byen. Bon, nou konnen lè nou gen zen yo fò nou voye yo pou mwen. Si w pa vle di m zen an nan live la, sa vle di depi w gen zen an, zen an tonbe la, se lage l nan DM mwen. M pa bezwen konn kiyès ou ye, depi nou gen zen an se lage l. Claro, m ap chèche plis enfòmasyon pou m ba w zen an pi byen. Ok, paske w ap pale de yon ti machin gri la. Machin gri a pou Jenny Queen li ye oubyen l achte l pou yon nèg? Woy, Claro, m pa konn zen an non, silvouplè Claro. Antouka w ap pale. E Tali ou remonte la wi m wè w t ale, sa k te genyen? Wè, e pa fòt mwen non. Oh. Talè, talè, talè. Se pa talè non. Talè. Cheri, kòman w ye? Loud. Wi, mwen la wi. E sa w ap ajoute, kisa mwen ye? E pa fòt mwen non. Oh, mwen anfòm wi, Claro, e ou menm? Moun ki monte a, w ap bay zen machin gri a wi. E, pa di m sa non, moun ki te kòmanse bay zen machin gri a, mwen m pa konn anyen de machin gri. W ap bay zen an wi. Tanpri, moun ki pou te bay li a l ale. An mwen menm sa m ka ajoute de bagay sa, e sensèman, fòk nou wè sa, e Fedna se yon, m mèt di m se yon egzanp li ye pou nou menm jèn, pou nou kopye sou li. Paske nou wè kisa silans ka fè, nou wè kisa inosans ka fè, lè yon moun inosan. Si m byen konprann, Si m byen konprann, e si si studio l lan ka kraze, se sa k fè yo te voye kraze shop pa Fedna a. Antouka, mwen menm m p ap di pou ou, se ou k ap pale. Ba nou zen an. Ann pa twò, ann pa twò opine sou sa nou pa konnen, ok? Pou nou pa twò, kòmsi. Paske mwen menm, ou wè tout sa m vin di la, yo deja sou entènèt la deja, se des enfòmasyon ki konfime. Alò mwen menm m konfime egzakteman sa m di yo, ok? Sa m pa di yo, m pa konnen yo, ok? Exactement. Gen de bagay m pap kouri di sanm pa konnen poum di se paske studio l lan kraze se sak fè yo te voye kase shop Fedna non m pap di sa. Si se yon moun ki fèl la. An nou plis akse nou kòmsi sou bagay Sodo a. Kisa nou panse? Kisa nou konprann? Mwen sa m ka di de bagay sa, Chama timoun anpil. Avèk nou bout kòd, bout mouchwa wouj, etc. Ok, sa m ka di de sa, Chama timoun anpil. Chama reyaji, toujou ap aji, se menm bagay sa ki fè li te di sa l te di di de Widiana. Li son moun ki emosyonèl, li pa reflechi avan l aji. Premyèman, Chama pa t sipoze di bagay sa menm sou entènèt la. Li ta sipoze kenbe l an prive. Yeah, se yon bagay ki ta sipoze ret an prive. Kounye a nou nan zen sodo a, kote ki gen foto aktè a, aktris ki ma. Ok, eske, li pa, li pa sipoze di sa, paske. Eske ou pase sodo pou al yon lòt kote, kòmsi ki gen rapò avèk kay aktè, aktris sa yo? Eske nou konnen gen yon aktè oubyen yon aktris ki soti pi lwen Sodo? Oubyen ki soti Sodo? Non, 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 m pa vreman konnen non, paske m pa soti nan zòn sa yo menm, mwen, m se moun sidès mwen ye, m se moun Côte de Fer. Ok, kiyès k ap pale la? Kiyès k ap pale la? Kiyès k ap pale la? Loud. Ok, ok. Ya, Ya, m pa konn anyen, m pa konn anyen de kote sa yo menm. Men sèlman sa m ka di, Shama pa t sipoze vin fè pòs menm. Yon bagay konsa, Shama ta sipoze fin konfime l dabò, pou l konfime l, pou l konnen byen sous bagay lan. Omwen l gen prèv, li gen foto, li gen videyo. Lè sa, petèt li te ka vin avè l. Men, jan n ap gade a, nou ka swiv bagay sa yo vrèman, e nou pa ka, nou pa ka nye sa. Bagay e mistik li vrèman, li vrèman egziste. Sonson stop. Nou pa ka nye l. Bonsoir tout le monde. Nou pa ka nye l. E, nou pa ka nye l e nou pa ka di l pa egziste. Chama, Chama son moun e fò li fè trè pridan paske nan sa li ka koz yo fè mal. Pandan ke n ap di Chama li menm fòk li trè pridan. Eske nou pa konnen si l pa nan foto yo? Paske lè yo ba l enfòmasyon, pa janm konnen. Yes m konnen l kapab ladan yo Clao m konnen li kapab ladan l li li gen posiblite pou l ladan yo li gen posiblite pou l ladan yo men e dè ke li poko genyen genyen prèv yo nan men l li pa t sipoze pale premyèman li di l prale yo gen dwa swa fè yon anbiskad kont li paske se gen dwa yon konplo oubyen yo gen dwa gentan al retire prèv yo pou l ta genyen. Kounye a l ap vin parèt, l ap vin parèt kòmsi son moun k ap bay manti. Son mansonj oubyen son buzz tout sa. M te panse sa tou. Yeah, li pat Wi, li pat sipoze prese di l. Omwen gen bagay ki vin jwenn ou, gen de enfòmasyon k vin jwenn ou, ou sipoze kenbe l. Epi Yes. lage bagay la konsa. E si moun nan kouri a, lè l tande sa, moun nan kouri al retire yo. Come on. Kounye a l ap vin parèt fake. Antouka, maji pa fèt konsa. M panse si se maji kòmsi vrèman vre yon moun al fè. M panse yo fè l a kondisyon. Moun nan ap fè yon ti depans kanmenm pou bòkò al dekroke bagay la pou dekroke. Ah, cheri a, Caro pa fè sa. Moun nan konn kijan l fè l e l ka retire l si l vle. Li konn kijan pou l fè l. Come on. Claro, wè mwen menm la m pap baw manti la. Depi talè map mande, map mande moun la ki non zen sa nan bagay la fòm konn nonl. Fòm konn non. Map chache, map e map jwenn repons lan. M gen m gen moun ki fèt sodo. Map map jwenn repons lan. Map map baw repons lan. Map baw map baw non zen sa. Mwen map jwenn. Bon li li pwobab, li pwobab pou nou pa jwenn, li pwobab pou nou pa jwenn oken oken prèv ankò paske Chama pat sipoze vini avèl sou entènèt la. Li pwobab pou nou pa jwenn prèv. Mwen menm depi lè mwen wè, depi lè mwen te wè, depi lè m te wè pòs lan, FBI fè l, m di waw gade kòman Chama timoun. M di Chama pat sipoze vin avèk yon bagay konsa ditou sou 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 Instagram li te sipoze kitel sekrè epi jis poul poul jwenn omwen chache chache moun ki granmoun moun ki ka bal konsèy poul konn sa poul fè epi poul ka jwenn yon prèv men la yo ka gentan al retire yo paske pa bliye kounya la avèk avèk entènèt entènèt tout kote. Antouka, pa bliye Chama se yon nèg ki trè emosyonèl. E moun ki di l sa se petèt moun nan di Chama mò nan foto yo wi e gen plizyè lòt aktè avèk aktris ki ladan. Li te sipoze ba l prèv. Ou pa pale konsa san w Se pa yo gen rele prèv. Vyèj mirak. Hein? Gon moun ki di se yo rele vyèj mirak. Oh, se pa manti vre non, gon vyèj mirak se Sodo li ye vre, but gen pa sèl li menm ki so ki la. Gen yon lòt. Alò m poze nou yon kesyon, nou pa vrèman reponn mwen non, èske Ok, Claro, gen yon aktris oubyen yon aktè kòmsi ki soti nan zòn Sodo oubyen pi lwen Sodo? Ah, yo pa, m pa, M pa vrèman konnen. M pa konn kote yo Non, m pa vrèman konnen non. M pa vrèman konnen. Men m gentan, m gentan gen enpresyon kiyès ki ka ladann. M gentan gen 3 moun nan tèt mwen ki ka ladann. Sèl sa m konnen mwen menm pou di pa manti, si anwo pa bay, anba pa ka pran. Si anwo pa bay, anba pa ka pran. Paske si mwen menm m ap fè analiz. Mwen Mirbalè, si m Ayiti m t ap gentan al verifye. E si m pa twonpe m, pa twò lontan la e Shama te gen pou l al fè yon casting Mibalè, pa vre? Enben ok. Se pat Shama? Wè, si w wè moun nan pa voye prèv ba li, Shama ladann. Si w wè moun nan kapab di Shama sa, se paske Shama ladann. Klè. Poukisa se Wi, wi, Shama bon. tou yo chwazi vin di. Come on. Non, non, Shama ladann. Kanmenm Shama ladann. Klè, cheri. Sa se, sa se asire, Shama ladann. Klè. Wè sa map di w la klè. Claro m serye wi klè. Antouka. Wi, wi, non. Shama ladann, wi, Shama ladann. Tèt mwen kap ladann. Kwè m si w vle. 3 moun. Ou ka pataje 3 moun sa yo avè nou? Kisa? Non, nou pap, nou, nou, nou pap, nou pap, nou pap lage bagay yo konsa. Men, men kanmenm, e, kanmenm, nou ka fè ti refleksyon kanmenm. Mwen panse ki ka fè l. Si se moun ki nan sinema ki fè l. Moun nan sinema ka fè l chè, kòman? Wi, moun nan sinema k pou fè l, Claro. Imajine w byen, kiyès moun ki pral fè l? Si pandan se tan on moun pa nan sinema, ki avantaj li pral genyen pou l fè l? Se se menm yo menm nan sinema k fè l. YouTube la wi ki ladan. Ki se pwoblèm ti kòb YouTube la. Menm pwoblèm ti kòb YouTube la pou yo ka vin foule yo sou entènèt la, ou menm ki pa nan sinema, ou menm ti malerèz k ap fè efò avèk tèt ou, yo fè w prèske pa anvi mache, tèlman yo foule yo fè w pa santi w moun. Claro banm di w yon bagay, m te aprann, à vrai dire lontan lè m konn ap gade live, m aprann gen yon aktè e yon aktris ki te di li fè 10 000 dola sou YouTube, 20 000 dola sou YouTube deja. Ou imajine w si yon moun ap fè 10 000 dola ameriken pou yon mwa, pou 20 000 dola, imajine w, ou panse ke li pa pral, yon lòt ap vini epi ki ka fè yon ti jan pi fò pase l, ou panse li pral ba l lese pase? Come on man. Sèl si l pa gen hèn nan kè l. Kounye a pou kòb li ap desann. Come on. M gen yon aktè, aktris ki te menm revele ke l fè 10 pas 10 000, 15 000 dola ameriken pa mwa. Wè, si moun nan Ayiti oubyen li li Repiblik Dominikèn la, imajine w byen ou gen ou gen 10 000 dola chak mwa nan men w. Ou gen kòb nan men w pou w viv, ou gen kòb nan men w pou w viv ansanm avèk fanmi w. Dominiken aktè sa te ye. Aktè sa Ayiti, li te repete sa avèk yon aktris Ayiti, li te konn ap touche kòb sa. Se sa l te repete. Nou konn Vwala, bagay sa pa li pa pa gen li pa pa gen maji ladan l. Bagay sa pa gen maji ladan l mezanmi. Alò timoun banm di nou yon bagay e kòm wè nou kòmsi on ti jan fokis sou kòb e chif sa yo menm si kòmsi yon aktè oubyen ki yon aktris alò banm di nou yon bagay yon aktè oubyen yon aktris ki ta gon pwojè ki ta fè kòb sa pa bliye kòb la pa vin nan pòch li sèlman E pwojè yo ap gen 10, 15 aktè melanje avèk aktris k ap jwe ladan li. Ou konprann? So, kòb la pi fò Claro! Claro, pa konn tande plenyen k konn genyen? Gen anpil aktris, gen anpil aktris se mechan yo ye. Yo pran moun jwe ansanm avè yo pandan se tan, lè yo jwenn, lè lajan an tonbe, yo pran kòb la mezi pou yo foule yo, yo pa peye moun k ap travay yo non. Men sa yo fè. Gen anpil ladan yo Claro ki pa peye aktè a oubyen aktris la. Sa yo fè, si aktè a bezwen fè pwojè pa l, yo jwe pou li nan plas kòb la. Yo jwe pou ou. Yo prefere di w konsa li pa fè kòb. Li pa fè kòb. Wi. Se sa yo te di Milova te fè. Ok, sa vle di yo fè yon sòt de echanj. Ou jwe pou li, li pa peye w, menm si pwojè pa l la pa, menm si pwojè pa l la mache, ou jwe pou li, li pa peye w, men l ka jwe nenpòt ti pwojè pou ou la. Ou fè kòb, ou fè kòb, ou pa fè kòb, ou pa fè kòb. Sa e nan ou, degaje w. Degaje w. Epi yo menm yo ka kòmanse pwojè paw, ou ka ou ka ap jwe byen pou yo la epi pa yo a, epi yo pa yo pa yo pa yo pa yo pa care. Lè yo vle ou vini, lè so apre sa yo baw dekourajman pou kanpe. Se yo pou kanpe avèw, men yo te gentan pou gen desizyon avèw. E sa ke yo fè. Mwen menm te, mwen menm te gentan konnen paske n ap gade, mwen menm te gentan konnen bagay sa gen maji ladan l. M te gentan konnen bagay YouTube sa pa gen maji ladan l. Lè yo wè y ap fè kòb. Nou te wè live, kijan nèg sa rele? Se yon nèg m te konn gade anpil wi. Kijan l rele ankò lòtrejou? E Li te li te live li di konsa ke yo fè maji dèyè l, y ap pede take l, yo voye tire l, yo voye sesi. Nou pa t tande? Yon nèg ki gen yon gwo chenèt. M bliye non l wi, se yon nèg ki te, m te, m te, m renmen travay li anpil. Yon sèl kou, Alò l t ap site non yon pakèt moun. Misye tèlman site non moun, se sa k fè m pa t vin kwè l. Tèlman l site non moun. Paske nòmalman nèg la ta aji pa emosyon oubyen paske l te nan nich moun sa yo. Non, my love, tande, ban m di nou yon bagay. Ou wè mwen m pa konn fè pèsonalite moun. Ou wè misye, se yon moun m poko janm wè ap fè oken bòz. Depi lè m konnen l vini, pou jiskaske m wè l disparèt yon sèl kou. Li pa janm fè bòz. Menm, pa menm yon segonn. Se yon moun m konn gade depi lè l fèk kòmanse nan pwojè sou YouTube. M konn gade l pou jiskaske m wè ke pwojè, m pa wè pwojè l ankò. M pa baw manti, m pa janm wè misye fè bòz nan anyen, nan anyen. M pa pral di sa l di yo verite e m pa pral di l manti tou. Men si moun nan gen Ban m wè lòt telefòn mwen pou m wè, m chache non misye ba, m bliye non. M chache l paske m pa wè de kiyès w ap pale a non. Wi, pwodiksyon kisa? Li gen yon pwodiksyon, ah, se yon nèg m te, m te, wè, se yon nèg m renmen travay li anpil. Misye pa konn fè bòz my love. Wè, gen de lè yon moun jigèt ou twòp, Li fò twòp, epi ou vin sou emosyon, epi ou, like, ou pa konprann sa m di w non, ou tonbe pale, ou tonbe di bagay. Men li te di koz li pa di, li pa, jan yo di bagay la lè m ap gade l, li pa di ke e, e se moun sa yo ki voye touye l non, li di moun sa yo ipokrit, moun sa yo trèt. Men sa moun sa yo fè l, y ap pran pòz sipèsta sou li. Ok, se sa li li di li repete bagay sa yo. E, e, m pa, m pa ka di l manti, m pa ka di l li verite tou, paske ke si se pou bòz, misye, misye, m pa kwè misye ta itilize pati sa pou l fè bòz, san si l te fè 2, 2, kijan yo di sa? Li te fè 2 zan l pa lage, yo di. Li fè 2 zan. Ou konprann sa m di w? Si yon moun fè Se pa bòz. M pa kwè li. Se pa bòz, se pa bòz. Bagay sa gen maji ladan l. Anpil maji ladan l. Anpil maji nan bagay, nan bagay YouTube sa w ap gade a la. Moun yo tout vle se yo menm sèl ki pou fè lajan. Gen anpil maji k ap boule nan bagay sa. Bon ou menm ban m di nou. M sonje premye fwa m ap di bagay sa, paske e premye fwa mwen patisipe nan live, e m ap di, m ap, m ap di sa jodi a. M sonje an 2020, lè sa bagay zen Fedou an te, te an bagay sou entènèt la an vòg. Epi, Fednaelle son moun mwen renmen tou, tou natirèl, mwen annik rete konsa, apre zen an m te konn gade pwojè tout moun, apre zen an, m santi se li m renmen, m santi se, se li ke m chwazi, m jis rete pèsonèl ansanm avè l. Epi, mwen, m te konn gade tout moun, m te konn gade tout moun. Zen sa fè yon pakèt mal paske, paske mwen menm mwen te konn gade tout moun. Men depi apre zen an, m vin santi se li m chwazi, se li kè m vle, se li kè m chwazi. Li, li jis pran kè m. Zen an m te pèdi l wi, m pap ba w manti. Se yon zen m pa t janm, m pa konn tèt li, m pa t wè anyen non. Oh, ou pèdi cheri. Zen sa pa disponib sou net lan. E pwoblèm Oh, ou pèdi cheri. Zen sa, se zen. Se zen demwazèl sa te sèmante ke l pa nan anyen ansanm avèk, ansanm avèk, ansanm avèk e Strong. M te wè yon ti bout klip li te di konsa l ap fè, l ap fè Strong peye bouch li. E sa, e sa moun nan te, yon moun te mete. M pa konn, m pa konn si ke sa se sa l te di vre. Gen yon moun ki di konsa, li sèmante, l ap fè Strong peye bouch li, l ap fè Strong fè chyen nan pye l, l ap fè Strong pa anyen nan vi l. Enben a pa l fè l. Li bon, li bon l fè l deja wi. Men antouka li fè l vre men m pa t wè li twò pote, m pa wè l twò pote. Twò pote e twò e bagay pou li non paske angiz pou l ta avanse la nan moman yo la l parèt trè lèd li te pa li kòm m sonje lè l t ap fè live nan machin nan l te repete yon bagay li te di konsa ke si l t si l te antò li di konsa si se li menm ki antò se pou l mal pase enben bon. Kòmè li te fè sèman l. Renmen fè sèman sou tèt yo konsa, m pa ko konprann. Lòt la di w konsa si se li ki te pran 500 dola, fò ke sa pitit nan vant li an fò l pa la ankò, li pèdi l. Lòt la menm di Epi kou timoun nan pèdi, yo vini y ap vin bay moun potchay. M pa ka konprann moun sa yo menm non men. Yo pran pòz yo pa gen matirite. Moun yo konn sa y ap fè trè byen wi. Moun yo imajine w byen, yo menm ankò k fin fè sèman yo, bouch yo tonbe sou yo, lè fini y ap bay y ap bay moun potchay. Moun ki inosan, moun ki pa janm pale, moun ki rete tout sa yo fè l, li pran pèn li sou doulè l, menm ke sa ap manje l nan kè l, li fè kòmsi l pa konprann anyen, se li y ap bay potchay. Mwen menm m pa, mwen menm wè toutotan, toutotan se, se, se lè afè yo pase yo, se Fednaelle y ap, y ap akize, yo, yo fèk kare pran echèk. Yo fèk kare pran echèk. Ki non nèg sa nan bouch mwen? Non fòm chanje nèg la wi ki te lonmen non tout moun yo. Li di kop Milova. Légitime li rele. Yes! Kwè w pa Légitime? Oh, yeah, bay non. Légitime Production. Li di konsa, pit la jete 4 pit. Pitit pa fè mal sou YouTube, nan fèm pa dòmi, kounye w pral fè mal chache zen an wi. Oh, li retire l sou paj la, tout moun di l retire l. Li te sou paj Demi X lan, m wè Demi X genlè retire l tou. Li di konsa, Waw, m pèdi. Milova jete, e Milova se li pap janm manman nan vi l paske l pap kenbe pitit, l ap pede jete yo. Tèt chaje. Mezanmi, yè m anvi ri pa ka rive sè, m di oh, oh. Oh, humm, lavi. M di si on wè si entènèt la, ou kite entènèt la konn afè w lave. Ey, banm poze w yon kesyon. E pa nou fè bit la, e pa nou fè kada ay poze. Gad on zen. Non, fò l ta poze. Menm non, Fò l ta poze. Menm non non live avèk e, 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 yon moun, Derrick oubyen whatever a te poste. E Menm non, menm non Fednaelle li pa ka site kounya non. Fò l ta poze, paske li wè pou tout bon, li wè pou tout bon moun k ap sipòte Fedna yo pa nan jwèt avè, pa nan jwèt avè yo. Yo, yo menm yo konn ap akize Fednaelle de fo bagay, bagay ki pa vre y ap di e yo menm yo wè kounya la tout, tout sa y ap di de, de, tout sa y ap di de, de, de Jenny Queen se, se, se bon, se, se enfòmasyon. Kon di, kon di FBI, kon di se enfòmasyon konfime l ye. Pye m sou tèt mò a la. Mesye, FBI. Wè, pye l sou tèt mò. Mwen mwen menm FBI nèt timoun. Wi. Bagay Shama fè l pa sipoze fè l konsa. Fò l ta Non, li pa sipoze fè l konsa. Epi bagay sa, kè m fè mal pou atis yo men. Gen anpil atis ki mare. Fòk etan wè gen anpil ladan yo ki depasan. Ey timoun banm ban nou yon zen. Christie ki bloke m sou Instagram. E mwen menm m ka di sa nan live mwen paske ou wè sou paj Claro Media la m pa ka wè paj Christie. Christie fè yon live nan fen live la. E Christie di lap big up Claro Media. Ou l renmen pòs mwen yo, pòs mwen yo rive sou li malgre l pa gen. Li swiv ou sou fake paj, kot sa w pa ka konprann nan Claro? M panse Christie pa konnen egzistans Claro Media paske sa fè trè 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 lontan ke mwen menm. Baw! Gen moun ki zenyèz pase moun sa yo. Bon mwen menm bon Christie a bon, m pa konprann Christie a bon sensèman m pa m pa m pa konprann Christie a. Manzè vin tounen yon grapyay nèt se reponn tout ti kòmantè moun fè anba anba videyo l sou TikTok, se reponn bay vye repons, fè fon pakèt pakèt. Ah manzè fini, manzè fini. Christie di pòs Claro Media yo rive sou mwen wi menm si m pa gen Claro Media sou Instagram m sezi. Li sou fake page. Manti, swiv ou sou fake page. Moun sa yo gen pa gen fake page, moun sa yo plen fake page wi Claro. Moun sa yo plen fake page. Yo pa swiv ou sou bon page yo. Jenny plen fake page. Sa vle di ou panse anpil moun k ap ekri, ap ekri FBI ap fè menas de seri de bagay. Ou pa panse, ou pa panse Jenny dèyè yo? Jenny te nan live la. Wi. Ah ah. Tout nèt te nan live la. Christy, Jenny, tout nèt. Ou pa ou panse moun sa yo bon, bon antouka mwen menm 80 mil dola sa Jenny te prete a mwen menm sensèman si m te manzè. Ann pale sou bagay sa Claro. Poukisa si se ameriken oubyen se ayisyen? M ta renmen konn pati sa. Mande yo plis zanmi Jenny pase m. M plis zanmi, mezanmi Caro kote w ap vire m la, kote w ap mete m la pitit. Men 80 mil dola sa men sensèman mwen menm si m te manzè paske E lè ou gentan se yon vizaj piblik, ou gen yon, ou gen yon moun, ou gen moun k ap swiv ou. Ou gen moun k ap swiv ou. Gen fason pa, mwen si se mwen manzè 80 000 dola sa m prete a, m t ap chache, m t ap, menm son ti malis m t ap achte ladan l. Pou m pa ta regrèt lè. E kat didantite Jenny Queen ki pran lari a, mwen menm m sezi wè bagay konsa. L al plane l paske lè l fè prè yo, lè l fè prè yo, l oblije kite yon bagay kòm prèv. Ou konprann? Paske moun nan pa ka al di se nan lari l te jwenn li a. E m wè kat didantite Jenny Queen kareman. Non, tout, wè tout sa. E bagay pit la yo te pran. Pa Fedna yo te mete deyò a. Se sa m. Sa se diferan. Sa se yon bagay yo pran met deyò, men jan pyès la li menm vini an ti foto byen fèt. Yo, son foto kòmsi filme yon moun, moun Claro. Pa peye la. Bagay. Claro, se sa m te di talè an lè m te fèk monte nan live lan wi. Egzòd 14 vèsè 14 di rete trankil, Letènèl ap konbat pou ou. Sa se sak te pase a la wi. Yo chache fason pou yo fè pou yo fè Fed kriye. Pandan se tan yap chache fake enfòmasyon. Pa gen moun ki pale fransè la. Christopher Malil bro. Epi boom! Enfòmasyon kap tonbe sou Jenny se bon enfòmasyon yo ye se bagay se bagay konfime yo. Lou. Anba live la la ki dim konsa. E si Jenny Queen oubyen nenpòt moun ke m konn pale de li ta menase m fè yo konnen. Ok e yap jwenn ansanm avèk yo. Christopher m poko jwenn okenn menas bro ou mèt poze ok brother. M wè w anba live la la. Yonn nan bagay ke map di, wè yonn nan bagay ki fèm mal, Claro, a tout lout. Yonn nan bagay map di sa jounen jodi a, moun nan ap di konsa ke oh se Fedna ki ma tout nèt wi, moun nan ap di oh se Fedna ki mare chè a. Si te gen tèt ansanm vre, poukisa JS yo pa met tèt ansanm yo fè kèt pou yo peye kòb la pou Jenny? Ki bò, ki men ki JS ki bò peye kòb pou Jenny? Ki bò sa? Bon, 10 Ki bò sa madanm? Wè, 10 dola, 1 dola yo bay nan live. Mwen menm m pa chwazi pale de yo. Mwen menm m pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk yo paske tout sa m ap di yo la yo sou entènèt. Ou konprann? Yeah, e pa Si yo panse m gen pwoblèm pèsonèl ansanm avèk yo, sa se yo menm ki konnen. Men si yo panse yo ka fèmen bouch mwen. Moun sa yo pa sipòte ditou non. Moun sa yo pa sipòte ditou. Moun sa yo plis mache, moun sa yo plis mache anba, anba, anba pòs ki ap pale de Fedna pou yo joure Fedna ke yo sipòte, ke yo sipòte swadizan di atis yo a wi. Moun sa yo pa, moun sa yo pa sipòte vre non. Gade, tout semèn nan la, lè yap rantre nan DM mwen, toutan yap joure map voye ti emoji map ri. Gen youn ki di padon Claou, gen youn ki di padon Claou, li pale cool avèm. M di an, m pral joure w. M di bon ou menm kap swiv mwen an, m pa pral swiv ou pou m joure w. Tande, tande, tande Claou. M di ou wè gade ki kantite moun gen yon konte pami moun kap swiv mwen yo. M di vin joure byen, odyans mwen kap monte, m gen plis moun. Lè yon moun vini l wè m gen anpil moun li follow. Si l te wè m gen zewo moun li ka pat follow. Rete la. Tande, Rete la pou Rete la mouche. Ret la, ret la, paske ou bezwen tout. Bon m di nou yon bagay. Se pou yo rete la pou yo joure m. Wi. Yon bagay, yon bagay ki rele. Bon, bon, cheri a, bon m di w, wè, wè Jenny, si w se yon moun piblik, gen de bagay ou konnen w pa fè, sa se yonn. E wè lè w jwenn kritik, ou eseye sèvi l, voye l an pozitif. Sa se 2. Wè, sa e bagay moun ki, sa bagay wap di la, e pa nenpòt moun non, e pa bagay tèt vid wap pale la non madanm. Sa se bagay moun ki konn panse wap pale la wi. Banm di w cheri, wè twazyèm nan ou pa kite wè moun wè anba w. Sa se 3. E de moun ou mete nan antouraj ou chè, wè, menm si w wè yap voye w moute enèji yo sèlman ka vide w atè. Non mi amor, wè sa kap pase yo la. Bon bravo m bezwen w, epi enèji yo nan tèt panse yo, banm di w fòk ou konnen se panse a Bondye wè, Bondye ap kontwole. Wè sa w di deyò a, men moun nan pa wè andedan, anndan, anndan moun nan. Moun nan ka bat bravo pou ou epi anndan kè l ap panse mal pou ou wi. Sa vle di enèji sa ka mache sou Jenny wi. Nòmalman, nòmalman sa l ye, e menm ke Jenny ta, menm ke Jenny ta jwenn bon moun ki pou sipòte l, li pap, li, li poko ap jwenn yo non. Fò manzè, fò, omwen, omwen pou manzè ta kòmanse byen pase la, omwen fò manzè ta kòmanse mande, mande, mande Fedna padon wi. E pou l ta kòmanse mande Fedna padon pou tout mal li fè yo wi. Sa k ap pase yo la fò yo pase. Ban m di nou, m pa prete pou anpil tan. M pral kite live la. Banm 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 fè nou yon bagay byen rapid. Wi Clau. Jenny Queen se kòman yo foulay. Mwen menm pa gen pwoblèm pèsonèl ansanm avèk yo men map fè nou wè sa. Wap wè la yap fè pòs yap di timoun kisa nou ta renmen m pote nan pwojè a, kisa n ta vle fè. Pandan ke Jenny Queen di pwojè sa son pwojè k prèske alò lèl te di sa pwojè a prèske fin choute, Sa vle di, aktyèl pwojè sa ta sipoze tout bagay fin aranje ladan l. Wi, e pa 20 epizòd li te di l ap ye? Tout bagay deja fèt anndan pwojè a. M pa vrèman wè chanjman l pral ka pote vrèman. Non, pa gen chanjman, pa gen chanjman. Kote tout moun se chita pou chita tann, se pwomote pou pwomote pwojè a, fè foulay, radòt. Antouka, ke yo peye m yon 2000 dola pwomosyon pou yon mwa, ma jere yo. Banm di nou Wi, e antouka, antouka mwen, mwen menm Christoo son aktris mwen renmen anpil, sans oublier, mwen menm Christoo son aktris mwen renmen anpil, m swete Christoo chanje fizi l zepol. Paske, e, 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 Yo di m la gon live ki sot fèt la, yo, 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 yo pale lèd de Christoo anpil. Christoo gen talan, Christoo avèk chanèl YouTube li, se pou Christoo travay. Se pa premye fwa. Ou pa jwe a fanatik konsa. Bon wap di, wap mande fanatik yo, e kisa w ta vle m chanje nan feyton an, this, that, bon 50 epizòd ou fin choute. O, o, 50 epizòd ou fin choute, ou te di, ou menm a bouch ou, ou te di l fin choute, kounya wap mande kisa pou chanje. Kisa w pral chanje la? Li te di, li te, li te, li te di sa, li te di l ap fin choute tout epizòd yo anvan l te lage yo wi. Wi. Men se foulay monchè. Li On pakèt son, manzè son pakèt moun menm jan avè l k ap swiv li tande. Ban m di w, ban m di w, gon, men kisa, men kisa bagay la ye, men ban m di nou. Ou wè lè w se, lè w se yon aktris, ou sipoze gen cham lakay ou, ou konn kijan pou w chame fanatik ou yo. Nou chanje Egzak. Epizòd la ki te lage apre. Ou gen fanatik dèyè w. Yo t al nan tounaj, yo te lage TikTok, yo te di nan tounaj yo prale. Fòk nou te wè. Antouka, antouka m sonje gon pawòl ki t ap pale sou entènèt la, yo di konsa Fedna fè fè maji pou pou fanatik li yo. Fedou cheri, refè maji a ankò bebe. Refè maji a pase m santi jan m renmen w lan m pa renmen w ase. M santi jan m renmen Fedna a m pa renmen l ase. Fedou tanpri, si ou mèt refè maji a tanpri bebe pou ka pou ka pran m plis pase m santi m manke renmen w bebe. M santi m manke renmen w, m santi m m vle renmen w plis. Ban m di nou, lè n rive sou yon moun ki fè maji a, nou wè l wi. Lè w ap gade Fednaelle k ap pale, lè l chita l ap pale, l ap fè yon live, ou wè sa s on fanm sèvo ki ap pale. Sa m pat vle di sa. Wè gon dènye ti videyo m byen pran sanm travay li met sou paj mwen. Yow, li tèlman motive moun yo, e si n gade nan story m tou. Se a felisite, gen moun ou wè lè yo fin fè yon live, yo fin pale, ou pa vrèman jwenn yon bagay kòmsi ou ka tire yon leson ladann, se fè zen, vin gouye, fè makak. Eske se sa ki atis? Eske se sa ki aktris? On pakèt bagay. Yow, mwen menm gon seri de erè m wè nan pwojè moun yo, mwen menm m pap vin pale yo la pou moun pa vin di m ap vin boykote pwojè yo, Oh pou talè yo di ou k ap kraze pwojè moun. Pa kraze pwojè moun. Anpil moun, Anpil moun konn pran kritik, dèfwa yo pran yo pran kritik la pou yo ka pou yo ka avanse, sa k pa bon an yo chanje l, men moun sa yo humm. Si yon moun ap plede fè video mete sou youtube, wap di men sak merite chanje nan pwojè Jenny Queen nan, men sak merite aranje. Li pral konprann se kraze wap kraze wap kraze pwojè l la, rezon. Paske Egzakteman. Pwojè a fin choute deja. Si son pwojè li ta nan yon 5 epizòd li ta di a nan sizyèm epizòd la map jere sa moun yap mande a. Bon tout pwojè fin bagay, fin travay ou konprann. Li rete li rete kounye a pou yo fè pwomosyon pou pwojè a. Yo menm si yap fè makak yo konnen. Depi yo Bon banm an zen la map reyalite vin bay Clau, li. an reyalite mwen m pa konn sak m pa konn sak vin pase manzè sa pwouve ke sa pwouve ke se pat manzè ki te janm konn ekri pwojè l yo vre. Oubyen, m panse, panse sensèman, avan manzè te konn fè bèl pwojè. Depi lè l pa jwe ak sè l la, l pa jwe a bòfrè l la ankò a, manzè se vant li l ap voye. Move, move tè a. Sa pa, sa pa t yon lèd pwojè, li te bèl pwojè. Oh! S on feyton m tèlman te renmen paske lè a potko gen zen an. M te pran sanm, pran tan m mwen gade pwojè a. Se t on pwojè m tèlman te renmen. Pwojè. Move sè. E, e, e move sè a? Banm di w, wè, banm di w. M gen 3, m kwè m gen 3 pwojè l ke m renmen. M pap bay manti. Paske kwè wè mwen menm lontan, m di nou sa, m te konn gade tout moun. Move sè. Mwen menm tou cheri. Mwen menm tou. M pa gade bagay manzè depi an 2019, men m te konn gade l. M te konn gade ba pwojè manzè. Kijan yo rele sa li te end up li yo tap fè l pase bèlmè, bèlmè, bèlmè kisa ankò, bèlmè kisa. Move, movèz, movèz, e, move bèlmè. Sa l rele. Move bèlmè. Bèlmè, non, e pa konsa l rele. Bèlmè a, bèlmè a se te manman l ki fè bèlmè, epi bèlmè l tiye manman l pou l ka pran byen epi l renmen a papa l. So. Ok, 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 ok. M raple m de pwojè sa. Tèk, ke li fè pitit la, se tonton ki li, and pitit la li ba li, li ba. E pa yn tant demonyak li ye, se pa yn tant demonyak. Non, epi pitit la li bay yon, ki moun ankò? Li bay moun pitit la nan se manman sèvant lakay la epi sèvant la. Genlè Elizabeth, e kwè e pat Elizabeth konsa. Elizabeth. Yeah. Pwojè sa m konnen depi nan m kwè Elizabeth te dènye, depi lè sa m pa janm tande pwojè moun konsa ankò. Antouka manzè, antouka mwen menm si m manzè m retounen al jwe ansanm avèk e bòfrè a. Pase bòfrè a te konn bay manzè anpil kout men nan pwojè yo. Non, li pa ka. M ap di nou sa medam, feyton manzè fèk lage a li pa lèd non, li pa lèd. Li pa konn kijan pou l M pa, mwen menm m pa gade l, m pa ka di w anyen, sensèman, m pa ka di w anyen. Mwen pral ale paske m te vini pou 30 minit, m panse m gentan sipase 30 minit sa la. Ok, Clau. E gen plizyè aktè la, aktris ki gen pwojè. E n ap tann Chris, alò Christie deja lage, n ap tann Milova kounya la. E Milova, Jenny Queen, Christie, se moun sa yo ki nan menm nivo. Pou yo fè challenge la antre yo 3, e ki pwojè k ap pi byen pase e François M pap ba w manti, m pap ba w manti, Milova, ou pa ka met Milova menm kote avèk manzè non. Non, Milova ap byen. Milova yon zuzu li ye wi. Milova ka gen defo pa l, Milova ka gen defo pa l, men Milova, Milova yon zuzu li ye wi. Wè pwojè Milova ap depase l. E pwojè Christie a tou, sèlman m pa pral di ti pwoblèm li gen. Lè l ap kòmanse l pran twòp tan pou l kòmanse. Mwen menm m pa janm gade, m pa gade pwojè Christie, I'm sorry. M pa gade, m pa gade mwen menm. M pa tap janm al gade pwojè Jenny monchè. Antouka, babay tout moun, a la pwochèn. M renmen nou anpil, m renmen nou anpil. Babay tout moun. M renmen w tou Claro, babay, pase bòn nwit. Instagram mwen, paske nòmalman lè m gen zen yo m pap fè live, m mete yo nan story Instagram mwen. Toujou la, m toujou gade Claro, mwen menm se la m viv zen yo. E lè nou jwenn zen yo tou, nou pa bezwen pè, voye yo nan DM mwen, nenpòt zen ke l ye a, m pa bezwen konnen nou, e lage zen an epi n ap brase l. Babay tout moun, m renmen nou anpil. Babay, babay Claro.